Bondye beni nou. E nou di Bondye mèsi paske nou konn randevou a. E aprè midi a nou rankontre ankò. An nou priye. Papa, o non de Jezikri de Nazarèt, nou apwoche devan twòn ou, Seyè Dye, menm jan chak jou, nou toujou fè sa. Seyè Dye, nou di w mèsi. Paske, Seyè Etènèl, gen anpil ki ale. Men nou menm, Seyè Etènèl, ou ba nou posibilite pou nou rete. Papa, nou di w mèsi, wi, Seyè. E nou deklare o non de Jezikri de Nazarèt, nou fè pati de fèb rès la ke tout tan w ap pale a, Seyè Dye Toupwisan. Papa, nou mande w nan moman sa a, pandan ke nou pral kòmanse emisyon an, Seyè Dye, e toutolon de lemisyon, nou mande w, Seyè Etènèl, prezans ou pou ansanm avèk nou, Seyè Dye. Papa, fè de nou tout tèren fètil. Papa, ke chak zòrèy k ap tande w kapab beni. E, Seyè Dye, pawòl sa yo, Seyè Dye, ke nou pral resevwa kounye a, se pawòl ki va rete nan lavi nou, se pawòl ki va demere nan lavi nou, e se pawòl ki va gide nou pou n kapab fè siksè nan lavi nou, pou n kapab reyisi. Papa, nou di w mèsi nan non Pitit ou, Jezikri, li menm k ap viv, k ap renye o syèkle dè syèk. Amèn. Apremidi a se yon plezi pou nou kapab ankò ansanm. E nou konnen ke sa k te mete nou ansanm, se akoz de nou konfine anndan kay. Nou konfine e nou pa ka pran lari. Se afè de kowona, men nou konnen ke Labib di, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Ebyen, nou pa kontan akoz de kowona, men se yon plezi pou nou kapab ansanm, paske se yon mwayen pou mwen kenbe w, pou m kenbe w vivan. Lè m di w kenbe w vivan, sa vle di, e nou rankontre, nou bay blag, nou priye ansanm, nou ri, paske e pa tout lè pou n kite lespri nou rete fokis sou maladi a, men se pou nou mete lespri nou fokis sou Bondye. E gen yon pwovèb ki di, kote je w ye a, se la w prale. M panse nou tout nou se Ayisyen, e si ke nou prale Leyogàn, se pou je nou fikse sou wout Kafou si n ap soti nan zòn Gran Ri. E ou pa ka fikse je w sou kòmsi ou pral Kwadèboukè. E de wout diferan. Kote w prale a, se la pou je w ye. E yo menm gen yon lòt bagay ankò, se, kòman, se lè y ap tire kont. Yo konn tire yon kont, yo di, yon zwazo ki pral Ayiti, l ap sot Sendomeng, ki wout l ap pran? Ki direksyon l ap pran? Hein? Si w t ap reponn li, kòman w t ap di l? Zwazo ap soti, l ap soti Sendomeng, li pral Ayiti. Ki direksyon w panse l ap pran? Di m. Ebyen, yo toujou di l ap pran direksyon bèk li. Sa vle di, kote bèk li fè a, se la l prale. Mwen menm ansanm avèk ou, si zye nou fikse vè maladi a, nou prale vè maladi a. Mwen pa konnen si w li tèks sa a sou WhatsApp, maten an m tonbe sou li, se yon bèl tèks. Yon sourit ki di yon lyon konsa ke l ka touye l. Lyon an di, ou kwè? A, monchè, w pa ka touye m, pawòl ta fè w bay la. Sourit la di, bon, m di m ka touye w. Ou konnen, lyon an, afòs ke li panse a sa sourit la di l la, okòmansman li te kenbe, li te fò, li te di, a, sourit la pa kapab. Kounye a, ofiyamezi l ap reflechi a sourit la, l ap reflechi, l ap reflechi, kounye a li vin pè, li vin pè pou sourit la pa manje l vrèman. Paske sourit la te di l li ka manje l. Finalman, apre m kwè yon mwa konsa, lè yo antre lakay lyon an, yo jwenn lyon an mouri. Poukisa? Afòs ke l te pè, li kwè ke sourit la ka manje l, ebyen li mouri. E pa sourit la k manje l non. Men pawòl la sourit la te di a, li kite l rantre nan lespri l, ebyen li mouri. Jodi a nou pral pale sur la sagesse de Dieu. La sagesse, kisa li ye? Mwen te fè kèlke rechèch pou ou nan diksyonè. E daprè diksyonè Larousse, li di, La sagesse, c'est la qualité de quelqu'un qui agit avec prudence et modération. La sagesse, c'est la qualité de quelqu'un qui agit avec prudence et modération. Yo menm ankò nan diksyonè yo di, en théologie, c'est le discernement dans les choses de l'ordre surnaturel. C'est le discernement des choses dans l'ordre surnaturel. E la sagesse gen plizyè bagay ki sanble avè l. Liminite sanble avè l. Lè yon moun enb, ou ka di l saj. Dèfwa, de mo sa yo, yo entèchanjab. Paske konpòteman moun saj la, lè l nan yon aksyon, lè l anfas yon danje, oubyen lè l anfas yon pwoblèm, w ap wè l gen menm konpòteman avèk yon moun ki enb. Men nou menm ann Ayiti, nou konn konfonn imilite avèk dousman. Oubyen nou konn konfonn yon moun ki saj avèk yon moun ki dousman. Moun nan gen dwa dousman, li pa saj pou otan. Li gen dwa dousman, e se yon pi gwo trèt li ye. Se pa dousman ki pral fè moun nan li bon moun. Gen moun ki dousman k bon moun, men gen moun ki dousman tou ki trèt. Se sa k fè nou konn tande pwovèb sa ki di, Méfiez-vous de l'eau qui dort. Gen moun ki di, si w wè dlo a l ap kouri, ou pa bezwen pè l. Men, bon, kanmenm nou konnen yon rivyè ki an kri, ou p ap janm al pot tèt ou ladan l. Tout bagay gen moderasyon, men yo di w tou, méfiez-vous de l'eau qui dort. Ou gen dwa wè dlo a dousman, lè fini, lè l pote w ale, ou sezi. Ou pa t janm panse si e dlo sa k te ka pote w ale. E lè mwen di w konsa gen moun ki dousman e ki trèt, ou gen dwa wè w ap pale, moun nan pa janm reponn ou. Ou di, o, entèl saj. Kou w pran w konnen. Ranmase l ap ranmase nan bouch ou. L ap ranmase, ranmase, ranmase. Gen de bagay. Li gen dwa, lè l kapab pou l eklate sou ou, li eklate. Oubyen, li pa di w anyen. L al rapòte yon lòt moun tout sa w te di. Lè sa w di, O, gad jan entèl trèt. Entèl pran pòz dousman l, lè fini se ranmase l t ap ranmase. Epoutan tout moun te konn di entèl saj. Li pa t janm saj. E trèt li trèt. E genyen yon tip de moun ann Ayiti, m p ap di kote yo ye, yo pa janm gade w nan je. Yo pa janm gade w nan je. Ou mèt ap pale, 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 yo di w granmoun yo di w, granmoun yo te di yo pa gade moun nan je lè y ap pale. E pa sèlman timoun anvè granmoun non, tout kalite moun. Men, nou menm Pòtoprens, lè n ap pale, nou di, gad jan entèl trèt, ankò yo di se moun tèl kote ki trèt konsa. Paske moun nan zòn nan m di nou an, se sa k fè yo toujou di yo trèt, paske yo pa janm gade w nan je. E nou wè, lè w al nan anbasad ameriken, yo mande w, bon, konsila pa di w sa ouvèteman, men lòt moun ki konnen yo di w, se pou gade konsila nan je. Paske lè w gade konsila nan je, konsila wè w p ap ba l manti. Men depi ke ou bese tèt ou, ou pa ka gade konsila nan je, konsila wè ke ou nan manti avè l, ou p ap ba l verite. Bon, kòm m poko janm jwenn yon moun nan zòn kote m di nou an, lè y ap pale ki pa janm gad moun nan je, yo toujou bese tèt yo, oubyen yo gade anba, yo gade lòt kote, men yo p ap gade moun nan nan je. E m poko jwenn yon moun konsa ki t al pran viza ameriken pou m poze l kesyon, m mande l kòman l te fè devan konsil la. M poko jwenn sa. M panse le jou m jwenn youn, m ap di l, kòman w te fè lè w te rive devan konsil la? Ou pa t gade l nan je? Pou m konnen egzakteman si yo te si l te reziyen l gade konsil la nan je. Gon yon lòt sè ankò oubyen gon moun ankò ki te di m ke gen 3 sè. Moun nan di ke gen 3 sè, youn rele lipokrizi, youn rele ledikasyon, lòt la rele ladiplomasi. Men moun nan di, lè w pran tou lè 3 ou konbine ansanm, li ka ba w lasajès. M pa verifye, men se yon moun ki t ap pale devan m, li t ap eksplike, li di, gen de kote w rive, se lipokrizi pou w itilize. Li di gen de kote w rive, se edikasyon pou w itilize. Paske gen de bagay yo di w ou pa dakò, men le fèt ke ou se yon moun ki trè edike, ou oblije bwè l. E gon lòt kote tou, se la diplomasi. M panse yon moun ki diplomat k ap gade m la, li plis konnen kisa ki yon diplomat. E, men, lè w pran tou lè 3, ou konbine yo daprè moun ki t ap di m nan sa, ki t ap di m sa, li di ou vin jwenn lasajès. Pou ipokrizi a, m konn tande anpil moun ap di, mwen menm m pa ipokrit. Mwen menm lè yon moun fè m yon bagay, m pa ipokrit, m ap kanpe nan figi w, m ap di w sa w fè m nan, paske m pa ipokrit. Lè konsa m gade moun nan k ap di l pa ipokrit. Men kite m di w, ou wè lè w di w pa ipokrit, ou di yon moun egzakteman sa k ap pase nan lespri w. Ou konnen sa k fè w fè l, se paske ou gentan mezire relasyon w ak moun sa a. Ou gentan met nan lespri w, ou p ap janm, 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 janm bezwen moun sa a ankò sou tè a. Paske ou wè, pandan w ap di w pa ipokrit, depi w moun fè yon bagay fò w di l sa, ou wè, si se yon moun ke w gen bezwen, si se yon moun ou konnen si w pa la avèk li, li ka eklate sou ou, ou ka pèdi amitye a, ou wè, ou p ap janm di l anyen. Eksperyans veki. M p ap fè diskisyon avè w. Ou konnen sa w ap fè, moun nan fè w pawòl la, moun nan di w pawòl la oubyen li fè w bagay la, ou konn sa w fè, ou p ap di l anyen. Ou pral plenyen sa ak yon lòt moun. Bon, nan, mezanmi, pa fè m sa. W ap travay ak moun, pa vre? Menm lè ou t ap touche gwo kòb, ou gen yon patwon, gen de bagay patwon ou an fè w. Si se yon lòt moun ki te fè w li, ou t ap eklate sou moun nan wi. Men kòm ou pè pèdi travay la, se patwon an ki fè w li, ou konprann, ou oblije bwè l. Men, ou pral chèche yon lòt moun pou rakonte sa. Paske, si ke ou di patwon sa, w ap pèdi travay. Se menm ou menm, lè se Malèn ki fè w bagay la, ki eklate sou Malèn. Men kou wè se patwon an, ou bwè l pou patwon an wi. Se ou ki di Malèn ou pa ipokrit, ou p ap kenbe anyen sou kè w pou li, paske si l fè w yon bagay la. Men poukisa lè patwon an fè w bagay la ou pa di patwon anyen? Hein? Ou wè w ipokrit pa vre? Ou wè w pa ka di w pa ipokrit. Ou pa ka di w pa ipokrit. Ou ipokrit, ou itilize l lè pou itilize l. Lè pou pa itilize l, ou eklate. E anpil fwa, lè w di w pa ipokrit, se yon mank de respè l ye tou. Se paske mwen redi w li ankò, se paske w met nan lespri w. Malèn malere, ou p ap janm gen bezwen l nan vi w. Si w te met nan tèt ou, oubyen si Malèn te gen lajan, ou te met nan tèt ou ke pi devan ou ka kwense, se Malèn k ap pote w sekou, Ou t ap lage tout bagay yo nan lestomak Malèn. Ou t ap eklate Malèn. Ou konprann? Mezanmi, lè moun nan di l pa ipokrit, lè w etidye ka moun nan oubyen lè w etidye vi l, lè w etidye konpòteman l nan yon ka pa rapò a yon lòt ka, w ap wè ke se yon moun ki ipokrit. Sof ke li jere tèt li pa rapò a moun ki devan l nan. E laplipa di tan, moun ou wè ki repete, "Mwen menm m pa ipokrit", e yo ki ipokrit. Oubyen moun nan di w, "Mwen menm, m pa vle wè moun ipokrit." Li menm ki pi gwo ipokrit. Ou mèt fè m konfyans nan sa m di w la. Ou mèt believe mwen. Jan w wè blan yo di a, ou mèt kwè m. Ou mèt kwè m. La, depi w wè moun nan ap di w, "Mwen menm m pa ipokrit." E li k pi gwo ipokrit. Mwen menm m pa renmen lè moun ap fè ipokrit avè m. Li k ipokrit. Jan m eksplike nou an, yon moun gen dwa dousman, sa pa vle di l saj pou otan. Li gen dwa gen konpòteman dousman, se tanperaman l sa, men li pa oblije saj. Piga nou konfonn saj avèk dousman. Yon moun gen dwa dousman, li pa enb. Yon moun ki enb, se yon moun se nati li menm. Ou te mèt joure l, li p ap fache. E menm moun sa, lè l te malere, li gen yon tanperaman enb. E lè ke l vin gran nèg tou, l gen menm tanperaman an. Lè l te malere, lè w ap pale avèk li, li ret koute w, li tande w. Ou konprann? Avèk pasyans. Ebyen, wè menm moun sa, lè w vin ba l lajan, oubyen li vin gen lajan, swa l fè lajan nan travay li, oubyen, m pa konnen, men l vin rich, paske Bondye konn leve moun an diyite, moun sa ap rete avèk menm karaktè la. Ou ka rele l nan telefòn, li, depi l kapab, li deplase, li vini, li pran san l pou l tande w. Si moun sa tou, moun ki enb lan, si l te konn abitye lave de twa rad pou ou, li pa ka lave yo, paske kounye a li vin gen lajan, estati sosyal li monte, pa vre? Kounye a li pa gen menm estati sosyal la. L ap rele w nan telefòn, l ap di entèl m pa ka lave pou ou non, ou konnen akoz de magazen yo m ap jere, men m ap peye yon moun pou ou. W ap toujou wè langaj li rete menm moun ki te konn vin ede w la. Men moun, se te paske l pa t gen kòb, si li te pran pòz enb lan, men l pa t enb tout bon. O, o! L ap ouvè zèl li sou ou. O, pa pèmèt ou! Mwen menm, kote m kapab? An! M pa t gen anyen m te fè. M te vin lakay ou, men kounye a m gen okipasyon. Kounye a l pral ouvè zèl li sou ou, ou p ap ka pale nenpòt jan avè l. Se vle di ke sa se ti ribrik jodi a m pote pou ou pou lasajès, men m p ap ka ale san m pa di w egzakteman e ki moun nan Bib la ke yo rekonèt kòm yon moun ki te gen la sagesse de Dieu. Mwen panse ke w gentan wè kiyès. Li genyen yon bagay ki te rive devan l, e li te jije ka a, oubyen li te fè tranchman, ebyen, mwen menm mwen retire chapo ba devan l. Non moun sa a rele Salomon. Wa Salomon. Wa Salomon te fin fè tanp lan, ebyen, Letènèl te parèt devan n nan yon sonj. Li di Salomon, Ki sa w vle? Salomon di, Accorde donc à ton serviteur, men sa l mande Bondye, Accorde donc à ton serviteur un cœur intelligent pour juger ton peuple, pour discerner le bien du mal, car qui pourrait juger ton peuple, ce peuple si nombreux? Anpil predikatè di, se pou n mande Bondye sajès, paske Salomon pa t mande Bondye richès, men l te mande Bondye sajès. Men, ann antann non. Salomon pa t gen nesesite richès, piske papa l te gentan mouri kite yon pil lajan pou li, te kite richès pou li deja. E menm jan, kounye a si yon moun mande m yon bagay, m p ap janm, pou m di l kisa m bezwen, m pa pral di l m bezwen dlo. Men m gen dlo mezanmi. M pral mande l machin. Paske se yon machin mwen gen bezwen. Si yon moun ou plen pat pou bwose dan w, ou pa gen bwòs a dan, yon moun mande w sa w vle, w ap mande bwòs a dan. Enben Salomon te gen richès, li pa t ka mande richès, li pa t ka mande Bondye richès. Se sa k fè li te mande Bondye pou li ba l yon kè pou l kapab disène le bien du mal. Paske l te gen yon pèp nonbre nan men l, se Letènèl menm ki te di Abraram si l ka konte pousyè, pousyè wi, e pa wòch non, se konsa pèp la ap ye. Enben, lè Salomon rive sou yon pèp konsa, li bezwen pou l ka byen jije pèp la, pou l ka byen jere pèp la. Se sa k fè, si yon moun ou se prezidan, oubyen w se wa, ou se rèn, ou se pastè, youn nan bagay ou dwe mande Bondye, se lasajès. Fò w mande Bondye sajès pou w ka jere pèp ke Bondye ba w jere a. Paske, ke w se prezidan, si w pa gen lasajès, se chak jou moun yo pral pran lari pou ou. Paske fòk ou ka bay pèp la jistis. Fòk ou ka bay boujwa yo jistis. Se vre ke se pa ou ki wa, eskize m, se vre ke se pa ou ki jij, men gen de bagay ki pral pase. Lè pèp la nan lari, se lè l ap fè manifestasyon, se dèyè prezidan li fè l. Se vre ke se minis yo ki pa fè devwa yo, paske prezidan an se pou sa l met minis yo. Si tout minis fè devwa yo, jwe wòl pa yo, pèp la p ap pran lari pou y al rele aba prezidan an. Men, depi y ap kalonnen wòch, se prezidan yo kalonnen wòch, sa vle di fòk prezidan li menm li gen ase de sajès pou l ka jere minis yo e pou l ka jere pèp la. Paske atravè minis yo, l ap kapab jere pèp la. E, enben, Bondye te renmen priyè Salomon an. Enben, kisa Bondye te di Salomon? Puisque c'est là ce que tu demandes, puisque tu ne demandes pour toi ni une vie longue, paske se nòmal, ah, mezanmi, m ta wa, mezanmi, m ap mande, ah, mezanmi. Genlè, wè vi long nan, genlè e la rèn Elizabeth la, rèn d'Angletè la. Genlè e sa l te mande Bondye, pa pou dat granmoun sa vivan non. M pa konn si nou wè, e pou kowona, yo di sa k fè rèn nan li toujou vivan, paske li pase anpil, anpil, anpil evènman, enben se paske l toujou ret lakay li. Li pa janm nan pran lari, se sa k fè l vivan toujou. Ebyen, yo ankouraje moun gade sou rèn nan pou w kapab ret chita lakay ou. Ebyen, Salomon li menm, li pa t mande Bondye yon long vi. E sa k fè Bondye di l konsa ke, poutèt ou pa mande m yon long vi, ou pa mande m richès, ni la mort de tes ennemis, men ou mande m entèlijans pou kapab egzèse lajistis. Letènèl di, Voici, j'agirai selon ta parole, je te donnerai un cœur sage, nou wè sajès la, je te donnerai un cœur sage et intelligent, de telle sorte qu'il n'y aura, de telle sorte qu'il n'y aura eu personne avant toi et qu'on ne verra jamais personne de semblable à toi. Je te donnerai en outre ce que tu n'as pas demandé, des richesses et de la gloire, de telle sorte qu'il n'y aura pendant toute ta vie aucun roi qui soit ton pareil. Se konsa Bondye fin di Salomon l ap ba l sajès, l ap ba l un cœur sage, l ap ba l sajès, e answit, l ap ba l richès. Kounye a, men Salomon antanke wa, li pral fè jijman, paske wa yo, yo te genyen, sa lakay yo te genyen posibilite a tou pou yo te rann jistis. Salomon ki rankontre de fanm. Tande wi. Alò, de fanm sa, se nan 1 Wa chapitre 3, vèsè 16 la. Alors deux femmes prostituées vinrent chez le roi et se présentèrent devant lui. L'une des femmes dit, Pardon, mon seigneur, moi et cette femme, nous demeurons dans la même maison, et je suis accouchée près d'elle dans la maison. Trois jours après, cette femme est aussi accouchée. Nous habitons ensemble. Aucun étranger n'était avec nous dans la maison, il n'y avait que nous deux. Le fils de cette femme est mort pendant la nuit parce qu'elle s'était couchée sur lui. Elle s'est levée au milieu de la nuit, elle a pris mon fils à mes côtés, tandis que ta servante dormait, et elle l'a couché dans son sein, et son fils qui était mort, elle l'a couché dans mon sein. De pwostitiye sa yo vin kot Salomon, yo di Salomon, gen youn ki pran lapawòl, li di Salomon konsa ke li vin mande jistis, paske yo de a y ap viv nan menm kay, pa gen lòt moun ki nan kay la, vwala ke yo chak gen pitit pa yo. Men sa ki rive, pandan lòt la ap dòmi konsa, l dòmi sou pitit la, pitit la mouri, li menm li leve, li wè pitit li a mouri, li tou boukante avèk li. Kounye a, Salomon menm ki bezwen konn kiyès ki vrè manman an, m ap oblije koupe istwa a pou nou. Salomon di, pote yon epe ban mwen. Paske de medam yo, y ap pede joure, pale anpil. Paske Salomon te vle wè kiyès ki vrè manman an. Kounye a, Salomon di, pote yon epe ban mwen. M pral tranche pitit sa. Yo chak ap di pitit ki vivan se pou yo l ye. Salomon di, enben, pitit ki vivan an, m ap tranche l an de, m ap bay nou chak yon bò. Bay se yon sèl timoun nan. Kounye a, dam ki gen pitit li ki vivan tout bon an, paske lòt dam nan, gen youn ladan yo se pa l la k mouri vrèman. Kounye a, sa ki gen pitit li vivan tout bon an, li di, non, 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 pa fè sa, mon wa. Ba li pitit la. Ba li pitit ki vivan an. M ap kontan pou m wè pitit la ret vivan. Men lòt dam nan pitit pa l la mouri a, li di, non, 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 koupe l, koupe l, koupe l, koupe l. Nou toulède ap pèdi. Salomon wè se dam ki di pa koupe l la, pa koupe bebe a, bay dam ki pa gen bebe a pitit la, omwen l ap soulaje lefètke l konnen pitit la vivan. Salomon wè se li k vrè manman an, Salomon ba li pitit la. Enben, sa repann nan tout Izrayèl, yo wè vrèman ke Salomon te gen la sagesse de Dieu. Se nan vèsè 28 la, yo di konsa ke tout Israël apprit le jugement que le roi avait prononcé, et l'on craignit le roi, car on vit que la sagesse de Dieu était avec lui pour le diriger dans ses jugements. Sajès Bondye te ansanm avèk li pou l kapab fè jijman yo. Mwen menm ansanm avèk ou, n ap mande Bondye sajès li. Pou nou kapab gen lespri de disèneman, pou nou kapab konnen ki lè pou nou aji, oubyen kòman pou nou aji nan tèl sikonstans ki parèt devan nou. Anpil fwa, pa mank de sajès, nou konn fè de bevi ke nou kapab regrete pou tout rès vi nou. Nou wè, pa mank de sajès, gen anpil fanm ki pèdi mari yo, pa mank de sajès, gen anpil papa oubyen manman ki met pitit yo deyò nan kay, pa mank de sajès, gen yon bann bagay ki fèt. Egal mwen menm ansanm avèk ou, volonte Bondye se pou nou gen sajès e pou nou kapab konnen kisa pou nou fè, kisa pou nou pa fè. Sajès Bondye lè l lakay ou tou, li mache avèk obeyisans a la vwa de Letènèl. Lè Bondye di w fè yon bagay, ou oblije obeyi l, ou oblije fè l. Sa Bondye di w fè a, se li k ap bon. An nou priye. Papa, mèsi Seyè pou fidelite w, mèsi Seyè paske jodi a ou te ba nou posibilite pou nou pale de sajès ou. Seyè, gen anpil pawòl nou te ka di sur la sagesse, men akoz de lè a, e akoz ke nou pa gen posibilite pou moun ap poze nou kesyon, enben Sentespri de Dye, nou di le peu ke nou te kapab di, men nou panse e nou kwè ke Seyè Etènèl ap fè yon enpak enpòtan nan lavi chak moun k ap tande nou. Papa, nou di w mèsi, Seyè Dye Toupwisan, paske ou te bay Salomon sajès e li te konnen kòman pou l te sove lavi bebe sa. Papa, ba nou sajès tou. Ba nou sajès ou, Seyè. Salomon pa la, se nou ki la. Se nou ki bezwen sajès pou nou viv nan mond sa, nan mond efrene sa, nan mond, Papa, nan mond tèt anba sa, nou bezwen sajès ou. O Dye Toupwisan, chak moun k ap gade nou la bezwen sajès ou, Seyè. Papa, se kri kè nou devan twòn ou nan non Pitit ou Jezikri. Amèn. Amèn. Se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou. Sonje, e ou menm k ap gade videyo sa oubyen emisyon sa sou Facebook, e rann mwen yon sèvis. Fè kòmantè anba li. W ap like li, w ap fè kòmantè anba li, w ap pataje l sou paj ou. Mande zanmi w yo tou pou yo pataje l sou paj yo, pou yo like li sou paj ou, e pou yo pataje l sou paj pa yo. E answit, w ap rann mwen yon lòt sèvis, w ap antre sou YouTube, w ap gade, w ap chèche Pastè Rosely Pierre, w ap like videyo a, videyo sa a w ap pran l, w ap voye l bay zanmi w ki gen WhatsApp, sa ki, sa w pran sou YouTube la. Se li pou w voye bay zanmi w ki sou WhatsApp. Ban m koudmen sa, e Bondye va beni w. E bòn fen joune, san Jezi kouvri w, a la pwochèn.